Ah, mwen jwenn solisyon tande. Anpil fwa ou di w abòne avèk chanèl YouTube aktè ou renmen an, aktris ou renmen an. Ou pa ka jwenn videyo l lage yo. Men sa k fè sa tande, ou abòne avèk chanèl YouTube li a, ou pa peze ti klòch la. Ou tande, mwen pral montre w kisa k ti klòch la, men sa. Ou wè depi w abòne avèk yon chanèl, ou pa peze ti klòch la. Gade, gen 3 ti klòch. W ap moute anlè a. Gen yon ti klòch ki gen 2 zòrèy. Men li, 2 zòrèy. Ou wè? 2 zòrèy. W ap annik peze ti klòch la. Depi w fin peze ti klòch la, chak videyo l lage, w ap jwenn li. Ou pa bezwen fatige w. Mwen la pou nou. Ciao. Hey! Sispann goumen pou byen latè tande. Sispann goumen pou byen latè. Ou pwal anba tè, byen latè ap ret sou latè. Pa gen okenn moun k ale anba tè avèk byen latè. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko moute avyon. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w al dèyè viza ameriken ou pran refi. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko gen yon bèl kay. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko vwayaje. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko gen yon bèl machin. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko gen pitit. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske fanmi pa vle wè w, dèske zanmi pa vle wè w. Nou tout pwale. Pa gen okenn moun k ap rete sou latè non. Byen latè w ap tiye tèt ou pou li, w ap tiye zanmi w, tiye fanmi w pou li a. Ou pral anba tè, l ap ret sou latè wi. Wa chonje m te di w sa. Frédéric Jaurès, zanmi pa w la. Ou ka leve yon bon jou, ou di, ah, tout moun ap met foto sou pwofil WhatsApp yo, sou stati yo, sou pwofil Facebook yo. Ah bon, m mete tou paske mwen menm m se yon moun tou. Yo pa plis pase m. Mete w mete l, vap! Yon lòt ki pa konnen ki gade l ki di, ah, zanmi m, w ap byen pase wi. Dèfwa yo pa konnen. Yo pa konnen fè a ka konekte l pa cho. Si fè a pa cho, ou pa ka byen pase. Gon pwovèb ki di w si w pa dòmi avèk Jan, ou p ap janm konn kisa k ap pase Jan. Dèfwa tou, se chyen k ap tranpe kasav. Zanmi m, se pa tout moun ou wè k met yon bèl foto sou pwofil WhatsApp yo, sou pwofil Facebook yo k ap byen pase non. Dèfwa se rele moun nan ap rele sou kò a wi. Se rele l ap rele sou kò a. Se pa byen pase vre. Li pa ka rete pou l pa mete yon bèl foto sou pwofil WhatsApp li, sou pwofil Facebook li. Ki byen pase atò? Moun k ap byen pase a pa gen tan pou l met foto sou pwofil yo non. Pastè yo toujou ap di w renmen pwochen parèy ou. Men yo pa janm imajine. Poukisa kou yon pitit yon ougan renmen avèk yon pitit yon pastè, lwa pran yo? Vrèman yo pa renmen pwochen parèy yo a. De menm pou dominiken an tou, pastè dominiken an tou renmen pwochen parèy yo. Kou yon ayisyen renmen a pitit yo, lwa pran yo. E pa Bondye n ap sèvi? Si n ap sèvi Bondye, n sipoze renmen tout moun. Sa k pou di w pitit yon ougan pa ka vin yon pastè? Si w se Ayisyen, m se Dominiken, m se Ayisyen, ou se Dominiken. Ou se imen, m se imen, sa k fè m pa ka renmen a pitit ou? Hey! Sispann goumen pou byen latè, tande. Sispann goumen pou byen latè. Ou pwal anba tè, byen latè ap ret sou latè. Pa gen okenn moun k ale anba tè avèk byen latè. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko moute avyon. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w al dèyè viza ameriken ou pran refi. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko gen yon bèl kay. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko vwayaje. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko gon bèl machin. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske w poko gen pitit. Sispann bay tèt ou pwoblèm dèske fanmi pa vle wè w, dèske zanmi pa vle wè w. Nou tout pwale. Pa gen okenn moun k ap rete sou latè non. Byen latò w ap tiye tèt ou pou li, w ap tiye zanmi w, tiye fanmi w pou li a. Ou pral anba tè, l ap ret sou latè wi. Wa chonje m te di w sa. Frédéric Jaurès, zanmi pa w la.